Depi byen avan, kote ke nou te kòmanse ap fè yon priyè sou YouTube, e le Seyè te itilize mwen, Kreyatè lan, Èt Siprèm nan, Habaya, Yahawah te itilize m fè yon priyè pou peyi an, an mwa de septanm nan. E kote ke li t ap pale m de atis yo, m panse moun ki t ap tande priyè lan sou rezo sosyo, Kreyatè a t ap pale m de tout atis yo. Kote ke l te di ke atis ayisyen yo dwe diferan pami atis entènasyonal yo. Yo pa dwe ap chante toutouni sou sèn, e mesye yo pa dwe sal kò yo avèk tatou, paske kò yo apatyen avèk Èt Siprèm nan, Habaya Adonai Elohim. E li te di yo fè pridan, paske dèfwa lè w sou sèn w ap chante nan entènasyonal lan, se mond Illuminati lan k ap gade w. Sonje ke ou menm avèk etranje yo se de bagay diferan. E ke li di chak moun k ap chante, k ap fè yon mesaj pase, se li menm ki pase atravè moun yo pou bay mesaj atravè de chan ke y ap chante. E chak moun sa yo gen yon mesaj, gen yon misyon pou tè a. Se sa fè ou menm paran lè w fè timoun nan, ou dwe konnen ki timoun ke timoun sa ye. Ou gen dwa fè timoun nan se vre ou panse se pitit ou, pa kont se yon timoun ke Dye met men sou li pou yon travay, pou yon misyon nan peyi Dayiti. E kote ke nou t ap resevwa mesaj pou Louko, pou Esaü César, kote ke yo mande yo fè pridans. E mesaj lan konfidansyèl, e n ap bay li aprè, pèsonèl. E kote ke nou t ap eseye vrèman touche atravè de sa ki pase Mikaben nan. E nou t ale odela de espirityalite nou. Nou pa t ale kòmsi se te yon moun ki mouri. N ale odela yon moun ki te gen yon misyon, ki vin akonpli misyon l, e misyon l rive li fè l. E l ap retounen ankò nan yon lòt kò. E se konsa nou te wè l, nou pa t panse menm jan a tout moun, paske nou menm nou nan domèn espirityèl, nou pa de la relijyon. E lè mwen t ap medite pou lanmò a, nan menm jou sware an, men nan maten, mwen te dòmi, mwen te fè yon vizyon. E lè mwen te leve, mwen te rele frè Jean Luc, mwen te di ke gen yon gwo bagay ki pral pase nan peyi an, ki pral met peyi an an detrès. Men Jean Luc la, li la, l ka sèvi m temwen, e mwen te fè mesaj lan pase, e aprè nan aprè midi, se te lanmò Mikaben ki ta pral vrèman atriste popilasyon ayisyèn nan. Mwen vin bay mesaj la, se pa mwen ki vin chwazi bay mesaj lan, se latè Gaya ki se lamè, la rèn Ayiti, ki se manman tè lan ki banm mesaj lan bay. Li di pou paran Mikaben selebre, li pa di m antèman, pou yo fè yon selebrasyon pou Mikaben. Kò a sipoze antre an Ayiti, selebrasyon ap fèt nan Pak Sent Terèz. E lè l fin fèt nan Pak Sent Terèz, yo sipoze antere kò a. E pèsòn moun pa gen dwa swiv kò a ke fanmi kò a ki pou swiv kò a pou y al antere l nan bitasyon papa Mikaben. Yo pa gen dwa antere Mikaben aletranje. Si yo antere l aletranje, ke travay kò a gen pou fè pou peyi an, li p ap ka fè l. Se nan peyi Dayiti. E li di ke piga yo kite otopsi mò a, piga yo kite blan manyen anyen nan kò a, pou nan retire. Bon, m pa t konnen, se mesaj lan m te jwenn. E ke pou yo kapab vini avèk kò a, fè yon selebrasyon nan Pak Sent Terèz lan. E lè yo pral antere kò a, okenn etranje ki pa fè pati fanmi an pa gen dwa swiv kò a. Se fanmi an ki pou swiv kò a e l ap antere nan bitasyon papa. Yo di piga yo kite pè katolik yo selebre antèman, se gran prèt ki pou selebre antèman Mikaben. E lè y ap selebre antèman Mikaben, piga yo kite pè fè selebrasyon an. Papa a ka chache kòlèg li, moun ki asosye mistikman, espirityèlman, pou yo kapab selebre, pou yo kapab selebre, sa m sot di talè an, selebrasyon an. Li di se pa antèman, se selebrasyon. E li di pou tout atis yo antre, pou yo fè yon mach nan menm jou a, kote ke y ap deklare limyè pou Ayiti, limyè pou Ayiti, limyè pou fanmi Mikaben, ke tout sa Mikaben t ap di nan chan l yo, nan tout prestasyon ke li t ap fè pou Ayiti ak drapo yo, pou menm atis yo fè l, pou y ap selebre, pou yo mete lapè nan peyi an, paske atis yo konte tou, se pa sèlman pèp la k pou ap mobilize, e li di se pa manifestasyon, se yon mach ki pou fèt, koulè drapo a, pou yo fè yon mach, moun k ap an ble, moun k ap an blan, moun k ap an wouj, moun k ap an nwa. Sa vle di pou yo fè yon selebrasyon. Selebrasyon sa l ap fèt nan non delivrans pou Ayiti e lanmou pou pèp la, sajès ak imilite pou pèp la. E li te ban m yon lòt mesaj ankò pou yon jèn gason ki rele Prince Legrand. Prince Legrand, mwen pa rekonèt li, se yon jèn gason yo te ban m non l. Ki gen yon bagay ke ki gen pou peyi an, e li gen de fòs tè a, e tè lan e zansèt yo ki nan li menm, se yo 3 yo ban mwen, li menm ansanm avèk 2 lòt yo, m pa raple m non lòt yo, ki gen penti sou kò yo ki pentire avèk drapo Larisi. Yo mande Prince Legrand pou l pa sòti souvan nan lari an, e pou paran l pran swen tèt li, e pou l kapab kontakte m pou m bay rès mesaj ke yo ban m ba li pou peyi Dayiti. Limyè pou Ayiti, limyè pou chak frè m ak sè m yo. E m vle fè tout moun konprann ke sa k ap fèt Ayiti an, lòm p ap ka konprann sa k ap pase Ayiti. Relijyon p ap ka konprann si w pa espirityèl, si w pa mistik. Gen anpil moun ki chwazi pou mesaj pou Ayiti. E gen anpil otorite, moun ki gen limyè sou yo, ki gen de misyon pou Ayiti e k ap akonpli misyon yo e ki prale. Mwen vle fè tout moun konnen, piga nou pale de dyab, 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 dyab tout tan. Tout sa k ap fèt, li mistik, li espirityèl, paske tè Ayiti se yon tè mistik, yon tè espirityalite li ye. Si w de la relijyon, ou p ap konprann anyen. Tout sa w pral wè, w pral di se dyab, e pa kont dyab la pa gen plas li nan nouvèl Ayiti an. Mwen vle fè tout moun konnen ke manifestasyon yo k ap fèt nan lari an, pa kraze bagay moun, pa dechèpiye. E pral gen grangou toujou, pral gen soufrans, se nou menm Ayisyen ki pou fè tout sa nou gen pou fè. E kreyatè a te di m ke Ameriken p ap ka met pye l ann Ayiti, si yo met pye, y ap, fyèl yo ap pete. E Ariel Henry, pa bliye mesaj ke m te ba ou an, 21 desanm pa gen dwa pran w sou pouvwa, silvouplè. E ou konnen ke 21 desanm pa gen dwa pran w sou pouvwa. E m ap pale avè w Ariel Henry, ou pral li nan Ezayi 29 ke misyon w fini, li akonpli. Ou dwe bay peyi a yon chans pou l libere, ou dwe bay lajenès. E m vle fè tout granmoun ki nan dirije peyi an, manda yo fini. Kounye a se lajenès ki chwazi pou Ayiti. Manda nou fini. E si nou pa tande minis yo, gen yon minis, minis afè, minis kilti lan, yo ban m yon mesaj pou m ba li. E dam sa yo di ke li gen pou l rann 100 minis kilti lan, paske li asepte siyen de papye, m pa konnen non li, se yon dam yo rale vizaj li ban mwen, yo di minis kilti lan, e ke m pa ka jwenn nimewo telefòn li pou m ba l mesaj lan, men m oblije pase l atravè radyo. Tout moun ki siyen pou blan antre nan peyi a, san te kache, si w pa repanti pou mande padon, pou mande pèp la, pran mikwo pou mande pèp la padon, paske w konnen tè sa a, li pa pou blan ankò, li pa pou ameriken ankò, e ameriken ap peye tout sa l fè Ayiti trè byento. Lòt peyi pral leve kont li, lòt nasyon pral leve kont li, e menm ke l ta mete anbago, li pral jije tout moun ki antre zam nan peyi a. M ap pale avè w ameriken, madam Lalin. E madam Lalin, w ap mouri mò tranble, paske ou pa ka fè yon pèp ap soufri konsa. E nou konnen tout verite Ayiti deja. Matisan, nou konnen se yon milyonè ki achte l. Tout kote nan peyi a gen gang, se de milyonè ki achte l, paske la yo gen min ladan yo, gen anpil petwòl, gen anpil dyaman nan blòk sa yo. E Dye voye pale avèk nou. Minis yo, ou menm ki ap mache dèyè Ariel Henry, konnen manda w fini, rèy ou fini. E si w pa tande m, devan Dye Toupwisan ki kreye syèl la, ki kreye tè a, ki kreye lanmè, kreye sous dlo, fyèl nou ap pete nan non Abaya Yahawa, paske lè a rive pou Ayiti libere. Latè Gaya pa ka soufri ankò. Ayiti pa ka soufri ankò. E Ayiti p ap peri. E se mwen ki di sa. E m deklare Ayiti pa ka peri e Ayiti p ap soufri ankò. E tout sa ki tranpe men yo nan mechanste nan peyi an, fyèl ou ap pete paske lè a rive. Fòk Ayiti libere. Shalom, shalom. Bon, e de tout fason, e mesaj la pase. Nou di Bondye mèsi e nou beni non Kreyatè a pou nou chak ki te ban mwen lòd pou m te pase mesaj lan. Ke Kreyatè a, ke fòs tè a pwoteje nou tout kote ke nou prale. Bon, mèsi bokou. Mèsi, mèsi pou tout frè m. E resipwòkman. E moun k ap kontakte m yo, jèn gason, 3 jèn gason yo, fanmi Mikaben, e nou kapab kontakte mwen nan 37 10 32 69 46 06 31 66. E atis yo, nou kapab kontakte m pou m priye avèk nou. Se 37 10 32 69 46 06 31 66. Nou tande tout mesaj lan. Se pa mwen ki bay li, se Latè Gaya ki se lamè ki ban m mesaj lan pou m bay nan non Kreyatè Abaya Adonai Elohim Yahawah. Shalom, shalom. Bon travay, madam. Bon, Ezayi, ou gon mesaj?